M ap fè videyo sa pou m pale avèk moun Kanaran, moun Laplèn, moun Site Solèy, moun Lasalin, moun Waf Jeremi, moun anba Dèlma, moun Bèlè, moun Vilaj de Dye, moun Gran Ravin, moun Tibwa, moun ki rete nan tout katye, kote ke gen swadizan moun y ap rele gang yo, kote ke gen lidè kominotè an Viv Ansanm yo. E moun sa yo ban m pale avè nou. Moun mwen sot site la yo, tout zòn sa yo m sot site a, ban m pale avè nou. Sonje gen de vagabon, de zenglendo, de gang ki fè tèt yo pase pou jounalis, ok, epi men ki kache aletranje, youn Kanada, youn Etazini. De vagabon sal sa yo, yo aranje yo, yo te di konsa: depi yon moun ou rete Vilaj de Dye ou pa bon moun. Depi yon moun ou soti Kanaran, ou pa bon moun, ou se gang. Depi yon moun ou soti anba Dèlma, ou se gang. Depi yon moun ou soti Lasalin, ou se gang. Depi ou soti Waf Jeremi, ou se gang. Depi ou soti Tibwa, ou se gang. Depi ou soti Gran Ravin, ou se gang. Depi ou soti Site Solèy, ou se gang. Depi ou soti Laplèn, ou se gang. Sonje e de vagabon sa yo ki te di sa. Sonje nèg sa yo koz lè nou ale andeyò, nou met tèt nou nan Sid, nan Nip, n al wè fanmi nou, lè nèg pran nou, yo touye nou, e lwanj yo fè pou moun ki touye nou an. Atestan ke e bandi nou ye. Men pou dat yo di y ap tiye moun nan ki sot Vilaj, pou dat yo di y ap tiye moun ki se bandi, ki soti nan lòt zòn, yo poko janm moutre yon zam nèg yo touye a te gen sou li. Sa vle di, se swa yo touye nèg la yo pran zam nan pou yo fè gang pa yo, ou dimwens nèg yo touye a yo pa jwenn anyen sou li, yo jis tiye l paske li sòti Vilaj de Dye. Ban m tou di nou sa, tout zòn mwen sot site yo la paske m p ap fè videyo a twò long. Depi w sòti nan zòn kote ki gen Viv Ansanm yo, sa vle di pyès idantite w ap make Kanaran e moun Mouri ou ye. Ou sòti anba Dèlma, Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6 e moun Mouri ou ye. Ou sòti Vilaj de Dye e moun Mouri ou ye. Jodi a, m wè vagabon sou rezo sosyal melanje a vagabon gen mikwo nan men yo, tchoul enperyalis yo, moun ki mete peyi a nan okipasyon degize k gen la, yo vin nan yon pwopagann, yo ba nou 72 èdtan pou nou kite lakay nou, tout moun ki pa inosan. E kwè yo te di pa gen inosan nan zòn sa a? E kwè yo te di pa gen inosan nan zòn sa yo, nou tout se gang, nou tout se bandi nou ye. Plede pran nou, touye nou. Jodi a, si nèg yo bezwen asasinen nou, ret lakay nou. Fè nèg yo touye nou lakay nou. Wè nou menm anba Dèlma? Pwopagann sa n ap fè a sou rezo sosyal la, l p ap mache. Bagay yo bay nou 72 èdtan pou n kite lakay nou. Nou ap rete anba lakay nou. Nou pa gen kote pou n ale. Nou pa gen kote pou n ale. Depi lè Leta melanje avèk jounalis a mikwo, melanje avèk politisyen sal, vagabon, vòlè, melanje avèk boujwa santi, te chwazi pou yo majinalize nou, pou yo diskrimine nou, nou te gentan mouri deja. Ok? E sa sèlman m fè videyo a gwo jodi dimanch lan la. E n ap raple ke m te di m p ap fè videyo ankò, m fè silans, m p ap pale. Men batay sa a, li pa batay a zam sèlman. Li se yon batay kominikasyon. Se yon jan nèg yo ap fè pou fè nou kite lakay nou. Menm jan gen yon jounalis ki di l fè repòtaj li, gwo repòtaj. O wi, nou pran moun yo, e nou fòse yo, nou bay moun yo presyon pou sòti nan manifestasyon. Kounye a sa pa mache, pandan m tande swadizan Kenyo, Kenyi, Kenya, m pa konnen menm menm. Pandan yo vin la, m tande e ke nèg ap di nou pran moun yo an otaj, nou kenbe moun yo, nouvèl estrateji nou itilize pou n fè moun yo sèvi pou boukliye imen. Ban m di nou yon bagay mesye, vant nou n ap voye tande, vant nou. Ou wè nou menm n ap rele bandi, n ap rele gang nan, se nou menm ki doktè pou moun nan katye kote nou ye an. E nou menm ki jij, e nou k avoka, e nou menm ki premye minis moun bò lakay nou. Tout moun ou wè lapolis tiye anba Dèlma yo, e mwen ki fè antèman yo wi. Al mande pou wè. Chyen sal ki kache kòl ki pran pòz jounalis li Etazini, m tande l gen ODVA. Al mande moun lapolis tiye anba Dèlma si e pa poul boukannen ki fè antèman l. Ti vòlè telefòn ki Kanada, al mande. Lè nou tiye moun yo Kanaran, si e pa Jeff ki fè antèman yo. Non sèlman n fè antèman yo, n akonpaye fanmi yo aprè. E pa moun ki te gen anyen pou wè avèk zam. Antouka, pèp Viv Ansanm nan kale je nou. Ok? E sa sèlman m te gen pou m di. Pa vin fè moun pè, vin fè makak. E yè m te di l yon voice deja. Si n ap fè l, fè l. Epi fini. Pa vin ap entimide moun, ap vin fè moun pè. M di nou sa deja, nou se bon pitit Desalin. E pa kout pitit, e pa kout pitit visye, vòlè. Ki te konn ap itilize. E pou lè sa yo pa vle wè m nan. Nou pap ka itilize katye popilè yo ankò, nou pap itilize mas yo ankò. Bagay lè se gen manifestasyon, lè nou bezwen yo pou pran yo pou al kraze brize. Lè gen eleksyon, kat idantite moun sa yo valab. Nou pa bezwen konn si yo e Dèlma 2, Kanaran, Gran Ravin, Vilaj, Lasalin, Waf Jeremi, nou pa bezwen konn sa. Lè gen eleksyon kat yo valab. Men kou pa gen eleksyon, ou konprann mwen, e bandi se gang epi n ap vin pran yo nou pou nou, n ap vin pran yo pou nou touye yo. Kite moun yo kote yo a, mèsi anpil. Ap vin pran pòz renmen yo, depi kilè n te renmen yo? Si n renmen yo, mande dlo potab pou yo. Si n renmen yo, mande kay pou yo rete. Si n renmen mande manje pou yo. Si n renmen mande lekòl primè gratis pou yo. Bann vagabon a mikwo, bann gang. Paske yon peyi ki gen gang nan tout nivo. Enben pa gen gang k ap vin fè gang pè. Ou tande? Nan leta se gang, nan lapolis se gang, nan afè medya e gang. Pa gen moun k ap vin fè moun pè, ok? M fè videyo sa pou listwa e pou laverite. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier Barbecue. N ap pale nan non Viv Ansanm. Nou konn sa l ye deja. Li pa t janm lòt bagay. Kanpe goumen! Kanpe goumen li ye tonton. Kanpe goumen. Ay, pye atè n ap tann ou. Fè pye sòl.